Frè m avèk sè m yo, bonjou, bonswa, sa pral depan de ki kote e a ki lè n ap koute videyo sa. E mwen te di nou konsa ke mwen te gen pou m te retounen avèk yon videyo pou m fè pou nou, pou m te di nou èske nan dènye tan an, oubyen nan jou sa yo, genyen sa ke yo rele le vrè pwofèt sou latè. M ap di nou sa sensèman, daprè Labib, pa genyen pwofèt sou latè ankò. Pa genyen sa ke yo rele pwofèt sou latè ankò. Tout moun ki parèt jounen jodi an la, ki di yo se pwofèt, nou mèt kanpe pou nou di yo se mantè daprè Labib. Li mèt te nan legliz ou, ou jwenn yon moun yon bon maten ki leve l di w ke l se yon pwofèt, di l manti. Daprè Labib, li pa pale laverite. Mwen p ap fè videyo a twò long paske jiskaprezan kote m ap travay pou m rive an, m poko rive ladan ni. Men m ap fè nou konprann li, li mèt se an de tan m ap fè nou konprann sa ke m ap di nou an. Sa k fè m di nou pa gen pwofèt sou latè ankò, Matye 24 di nou anpil bagay. Matye 24 di nou vèsè 5, Matye 24 le vèsè 5, sa vle di vèsè 4 a 5, li esplike nou kote ke nan dènye tan an, anpil e moun pral vin di nou ke yo se Kris la. E y ap fè anpil bagay devan nou pou yo twonpe nou. Poutan se pa vre. Men jiskaprezan, èske l pale de pwofèt? Non. Li pa pale de pwofèt. Oke. Kounye a, pandan ke l pa pale de pwofèt la, lè nou pran Matye chapitre 24 le vèsè 11, li esplike nou plizyè fo pwofèt pral vini sou non mwen. Yo pral fè anpil mirak e y ap pran anpil moun. Sa vle di y ap rale anpil moun dèyè yo. Se sa k ap fèt nan tan sa a jounen jodi a. Pa genyen sa ke yo rele pwofèt. Ezayi chapitre 8 le vèsè 20 di nou, si yon moun parèt li di l se yon pwofèt, li ta sipoze pale nou de la lwa e o temwanyaj. Trè byento, mwen gen pou m fè yon videyo pou m esplike nou sa sa vle di la lwa e temwanyaj. Nan tan lontan, te konn gen yon pwofèt pou Letènèl. Jounen jodi an, ou jwenn yon peyi gen plis pase mèt di 1000 pwofèt. Yo youn pa pale selon lalwa e o temwanyaj. Yo plis pale sou, m te ka di yo plis pale sou de malè. Yo plis pale de devine. Yo ka kanpe legliz la la, yo di ke gen tèl moun anndan legliz la la ki vin legliz la jounen jodi a, men pou tèl bagay, tèl bagay li vini pase devan. Vòlè k ap mache, fo pwofèt. Moun nan parèt li di w l se pwofèt, li di w ke Papa Bondye di l, tèl moun pral mouri, tèl moun pral mouri, tèl moun pral mouri. Fo pwofèt. Pwofèt Letènèl la gen pou l vini avèk lalimyè pou l pale selon lalwa e o temwanyaj de levanjil de Senyè Jezikri a. Tout pwofèt nou wè nan tan sa yo la yo pa pwofèt vre. E y ap fè anpil mirak vrèman. Yo plis ap kritike lòt legliz. Yo plis ap pale mal de lòt legliz. Men yo menm se yo k pi bon. Poutan se pa janm vre. Matye 24 moutre nou pa genyen pwofèt Letènèl nan tan sa ke n ap viv la. E ademas, pou byen di anplis, pou byen di, Lesentespri Bondye pa sou latè ankò. Paske se fòs fènwa k ap dirije kounye a. M vle nou konprann sa. Pa janm bliye vèsè sa a. Ezayi 8, le verset 20. À la loi et au témoignage, si l'on ne parle pas ainsi, il n'y aura point d'aurore pour le peuple. E yon moun ki ta renmen konnen plis bagay pou l kite yon kòmantè. Di sa w panse epi m ap vin ak plis videyo pou nou. Mwen pa vle fè videyo a twò long.